pè a pè anpil, li gen pawòl m pa janm mesye. Antouka, e tenten k rele pou Sherley a yo, si m pa t tiye manzè m t ap regrèt. Bon menm kadav la si m ta jwenn kounye a m t ap met katouch sou li. Epi sè sa Cindy m poko ka mouri non. Kouri ti egare a. Mwen menm fanm Jakmèl Cindy panse l te ka touye m. Antouka m nan bouda w tande Cindy. Bon tenten mesye, janm panse m touye fanm sa, e pa fanm Jakmèl e dyab yo te ye la m pat konnen. Hey m pran nan zen. Antouka, manzè pral lage 2 bidon nan bouda m wi mesye, banm veye kò m. Ok, jodi a m pa vini fè bri ansanm avè w, deblozay, kòm ou toujou prese, ou pa vle pale ansanm avè m. M jis gen yon pwopozisyon m ap fè w. Kòm ou di m pou m kite w anpè, bagay sa yo. M ap jis fè w yon pwopozisyon, si w dakò, m ap tou ba w vag nèt. Kòm m pa konn kisa w pral di m nan, m ta renmen tande sa w ap di m nan pou Bondye. Aprè sa, m ka reflechi, m ka ba w repons. Ok. M jis vle pou nou pase yon bèl moman ansanm, fè yon nwit ansanm epi m ap jere tout bagay, ou pa bezwen panse anyen pral sou kont ou. N ap fè nwit lan epi aprè sa m ap ba w vag ansanm avèk tout fiyanse w pou w viv nòmalman. Lè w pale de nwit, sa ka rive n al nan chalòm, n al priye, yon bèl bagay l ap ye wi. Epa w ap pran m pou timoun piti, e timoun piti m ye, m di w m bezwen al nan vèy de nwit. Ou pa bezwen m ba w vag vre? Kòm ou di m w ap ban m vag, m pa gen okenn pwoblèm. M pral kote yon moun, epi m pral mande l yon konsèy, epi tout tan mwen la, epi m ap jis tounen kote w talè. Jan moun sa rele menm? Resan. Ah, Resan? Al kote l non, li ka ba w yon bon konsèy, m ap tann ou. Jan w di moun nan ap ban m yon bon konsèy la, ou rekonèt li? Non, m pa konnen non, m jis panse m di sa konsa. Ah, enben ok. Bon mèt tann mwen la a. Ya ok, ale. Enben ok. Kounya nap kite peyi a. Bagay menn, ou al kite peyi a la pwoblèm menn, m byen renmen ti peyi m menn, manman m ap egzije m pou m pati avè l. Se kounya m, kòm m pral lekòl lòt bò an tou, tout bagay, lòt bò an, m pral pi byen pase. Fò m tounen, bon, ban m tou al prepare m tande pou m ka desann. Bal kote Resan pou bal konsèy. Ebyen ok, bon m tou rele Resan. Alo. M pap ka rete pale anpil ansanm avè w non, Alexandre pral kote w kounya la, li pral mande w konsèy. Degaje w fè tout sa w konnen pou w ka fè l vin kote m. Ebyen ok, m ap tann apèl ou talè. Ebyen ok. Yo, bon ou di ou vin kote m ou pa janm di m anyen. Monchè, yon bagay m vin di w wi men. Mwen pale. Ah, yo, m te panse m tap, m te gen vizyon pou m te ret nan peyi a men, men manman m pral pati men li pa deside kite m isi men li di fò l al avè m paske men papa m di fò n antre. Ou konnen men Alexandre te gentan nan fakilte li menm, li pa ka papa li pa ka pati tou men manman m ta pral a nou tou de twa epi a nou tou le de an epi ou konnen l fiyanse avè w tou men misye vin pa ka ale men trè byento men gen bagay k ap regle yo ka antre ni li ni love ni manman love men oparavan manman m deside pou l ale ansanm avè nou menm. A vle di manman m fèk rele m la l di m pou m desann e pou m al met rad pou m desann. A vle di m konnen zanmi m ou ye, m pa ka pa vin di w sa menm. Kounya nou prale menm, m ap kite peyi a papa. Peyi sa, kite peyi a, peyi a bon se vre men pi bon pou moun ki gen nan men, ou wè sa m di w la? Wi. Men si w pa gen anyen nan men w menn, peyi sa frè, menm ke peyi w li ye frè, ou pa ka ret ladan l menn. Antouka, Fò w chanje katye, w al yon lòt kote menn. Pou wè si w te ka jere avni w, ou wè sa m di w la? A wi menn, antouka, kòm m gentan di m desann men menn, ou konn sa m regrèt? Oh, yo, nan lekòl, a ou konn lekòl yo toujou a menn, nan lekòl la gon ekip ti grenn menn. Konn a pou wè w prale menn, w ap kite ti grenn sa yo nan, a monchè. Sa pa jwèt vre non papa. Gon ekip trip w ap pran nan lekòl la menn, nou ba w yon ekip biye blanch ki pral genyen menn, ou pa ka pran trip sa yo avè w. Tanperaman w te gen isi a tou, ou te gen an Ayiti a, e pa li w ap gen lòt bò a non papa. E pa li w pral gen lòt bò a non. m vin la, wi, man. M panse, yo, m bezwen yon konsèy, man. M panse ou ka ban m yon konsèy, man. M premye la m p ap jwenn ou, man. Bon, m panse ke si e pou konsèy, m ka ba w anpil konsèy. Wi, m konn sa. Sa w genyen menm? Wi, brother, ou konn Shelly, man? Wi, m konn Shelly. Ah, ok. Konn tifi sa patnè, man, li lage de gidon nan kò m, man. Dènyèman m kwaze manzè, m tande yo di l mouri. Epi, m kwaze l avanyè, man. Li di m, kòman? Ou fò m ta met sik sou bonbon l, man. Yo, bagay sa, m p ap ba w manti, fè tèt mwen fè m mal, wi, man. Oh, kòman pou met sik sou bonbon l lan? Pa konnen w fiyanse? Monchè, jan w wè m di w la, l konnen, papa. Li konnen, man. Epi l ap di w sa? Wi. Ebyen, nan ka sa, sa w ap fè? Monchè, l di m kòmsi depi m fin regle bagay sa avè l menm, l ap ban m vag, man. Kisa w panse m ka fè nan ka sa? Ebyen, met sik sou bonbon moun nan pou l ka ba w vag. Sa misye di m la menm? Ebyen, sa w ka fè menm? Met sik sou bonbon fanm nan menm. Bon, kòm yo menm k ap bay m pawòl nan rèv mwen menm, yo kontre m menm, m pral pran chans menm. M pa renmen jan de vi sa yo non menm. E pa vi a ou menm non, men ou konnen, ou bezwen manzè ba w vag pou ka jere yon avi. Toujou fèmen, men pa pran kòmsi se yon vi sa ou pral fè. E si l pa ban m vag? M kwè ke l ap ba w vag kanmenm. Depi e li ki di w sa, l ap ba w vag monchè. Yon fanm ki renmen w, w ap fè makak. Ou wè pa wè plan m nan pa ka echwe paske nan sa m ap fè a m se yon pwofesyonèl. Wi. Ou pa di m sa w ap fè finalman non non. Yo, enben, m ap oblije men. Enben, jere mari w. M ap oblije men. W a site non m. Oh, enben. Bagay ki fèt an sekrè antre nou de, lòt moun pa bezwen konnen l non. Non. Pa gen danje. Enben, yo m tou lage. Wi, pa gen danje. Sa k tonbe m ap rele w m ap di w. Ah, depi ou fin kraze fanm nan tou mete m okouran. Enben ok. M ap jere tout bagay. Alèz. Se vre m kraze fanm nan vre. Kounye a plan m nan kòmanse mache. Ou konnen depi w al nèk kwaze a Sherley, depi w al nan chanm ansanm avè l, l ap fè w ansent li. Konprann? Apre sa, fò m kòmanse rele manzè, m mande l pou l voye kòb enpe nan kòb la ban m. Alo? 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 Wi, alo, bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm, wi, e ou menm? M pa pi mal non, m poze m sa k regle menm? A, m la, m poze m. Bon, m gentan fè yon premye djòb pou ou, ou pa janm di m anyen, m sot fèk sot fè yon dezyèm la, finalman, konbyen kòb w ap dispoze pou mwen la? M pa tande w byen non, sa w di an? M di w konsa, m fè yon premye djòb pou ou, m wè w pa janm di m anyen, konprann, m pa di w anyen tou, m ap swiv. Men m fèk sot fè yon dezyèm la, m voye misye kote w, misye vin mande m konsèy, ou konprann, epi m voye l pou l rive sou do pye w pou l al jwenn ou. Sa vle di, ou gen misye nan men w deja, konbyen kòb w ap ban mwen? Ebyen ok, men konbyen kòb ou vle m ba w nan moman ou konnen Alexandre poko rive sou mwen, ou di l ap rive sou mwen, m poko konnen konbyen kòb ou vle m ba w mwatye nan kòb la apre sa m ap ba w rès lan? Non, m pa bezwen mwatye. Sa vle di, pifò travay la gentan fèt. Ou konprann? Misye sot mande m konsèy, m voye misye kote w. Sa vle di misye sou wout la pou w jwenn ansanm avè l. Depi w nèk ale, ou bay misye cho, bagay sa yo. Èske w konprann? Ou bay misye jòf, jan mizik la di l lan, w ap bon sou misye deja. Pou sa, w ap ban m kenbe 50 000 dola. Ou konprann? Apre sa, w ap ban m 20 000 lan lè w fin bon sou misye. Degaje w, m gentan voye misye ba ou. W ap ban m 50 000 dola, san negosyasyon. M byen ok men pa enkyete w m pral kote l apre sa pita ou mèt rive sou mwen m ap rele w kou m fini. Ebyen pa gen danje, m ap rive sou ou wi. M byen ok, dakò. Alèz, klè. Dat sa Alexandre mete m kanpe la li poko ka vini toujou oh. M gentan panse w banm poto wi mwen menm. Non, pa poto li ye nan mwen. Ewo map tann e ou k te di m wap tounen kote m. Sa gen kò cho konsa, pa mwen k te di w wi. Ah bon m bezwen w bezwen di m. Degaje w pou di m sa wi sèlman. M panse kounya w ka met sik sou bonbon m nan. Men fò w ka fè yon ti tann menn. Sa w gen w cho konsa? Kòman w cho a? M tou fò cho wi menn. Di m non, ki konsèy moun nan ba ou? Bon, moun nan di m ka jere tout bagay wi. Bon, kòm ou gen nimewo m nan, w ap rele m epi m jere tout bagay. On sèl wi. Ebyen ok, m ap rele w pita. Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò. M ale wi. Ebyen ok. Ok. Petit Alexandre. M te di w m t ap pran w, ou pa t vle. Kounye a gade w nan de pla men m. Oh, m etone mwen menm, sa k pase? E premye fwa mwen menm ou kanmenm sou wout mwen, sa k pase menm? Sa w gen pou di m? M gen yon bagay ki trè enpòtan pou m di w, Paolo. Sa l ye la? Kòmsi m tande yo di Sendy e mennaj ou. Wi, Sendy e mennaj mwen. Sa k pase? Ok. Ou wè jan m anfòm, m pa bezwen di w anyen ankò, m panse w ka wè. Se pou w bon anfòm. Ou pa renmen met sik sou bonbon sa? On nèg ki pa ta renmen met sik sou bonbon sa. Nèg sa, on gwo kongo l ta ye? E sa k fè m pa ta met on sik sou bonbon konsa menm? Ebyen ok. Kòm ou di se sa, men sa w fè pou mwen. M pa gen pwoblèm non pou m fè sa tou, m bezwen kòmsi pou livre Sendy tou vivan ban mwen, apre sa, ou ka fè sa lè w vle, kan w vle. Tout bagay ap jere. Wi. Pa gen pwoblèm.